ou jwenn posiblite pou kite m, so mwen m ap avili w. Nan lè m di avili nan ki kontèks, avili nan ki sans ke lòt w ap avili m nan? Mwen m panse kòmsi li pral di m ke avili an se. Hello, gwo bonswa pou tout moun, sa ka fèt, sa k pase fanatik Mama Haiti yo, mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo a se kisa l ye? Avan m rantre nan videyo a, mwen vle di tout fanatik mwen yo ki abòne, mwen ou menm ki poko abòne, pa bliye fè sa. Ou menm ki abòne deja, mwen di w yon gran mèsi. Pa bliye pataje, kite yon kòmantè, kòmantè nou yo fè nou byen anpil. Like, kòmante, envite yon zanmi, yon fanmi sou chanèl la. Nou pap regrèt. Mwen vin pale nou de videyo ti matmwazèl ki tap plimen sou chèz avèk jenn gason an. Nou gentan wè tit videyo a deja. M pap di nou plis, m pral kite nou tande kòman l ap eksplike ti patnè a chwazi lage videyo a nan lari sou tout rezo sosyo. Men ki rezon ki koz li fè sa. Ok. M fini ret tann pou n wè sa k pral tonbe ok. Se ke m pa konn vrèman ke kisa k pase, ki kòmsi kijan ke foto a fè ap pibliye konsa, kote moun sa te ye, èske se yon plan ke moun sa fè ou pa. Men jan ke m ap di nou an, tanpri silteplè, m pa ka di nou kòman m rele paske m pa yon moun ki vrèman popilè sou Facebook. Donk, kantite moun ki konnen m yo, petèt moun sa yo gen dwa prale sou rezo a epi y al di m yon pakèt bagay ke se pou rezon sa ke ki fè ke m pa deside di nou non m jounen jodi a. Sa ke m ap di nou se ke ti jenòm sa ke nou wè ke mwen ansanm avè l la, se yon ti jenòm ke se mennaj mwen li ye. Nou gen anviwon 1 an ansanm. Men sa ki pase se ke m rive yon kote ke m pa ka sipòte ankò. Mwen rele yon zanmi m, m ap esplike l sa. Mwen di zanmi an konsa ke, a, ou konnen entèl ke m p ap ka ret avè l non, so m ap kite ansanm avè l. Paske li pa vrèman ke gen ase kòmsi nivo, gen seri de bagay ke l ap fè w, ou gen dwa sòti avè l, li pa bezwen konnen si w avèk moun, nenpòt ti bagay l ap fè vye jalouzi, ap tire kou sou ou, ap di w vye mo. Mwen rive yon moman ke m santi ke m pa ka ret ansanm avè l. Se sa ke m ap esplike yon zanmi m. Vwala ke genlè zanmi an genlè rele l, li di l sa. Men misye, pou l ka fè yon plan m pa konn kisa ke l chwazi fè, li jis vin lakay mwen, l ap pale dou, li kòmanse ap pale de relasyon nou, di m ke, an cheri, m ap chanje bagay sa yo, kisa w genyen bagay sa yo. Epi li di m ke ann sòti avè l, ann rive kay yon patnè. Men patnè a tou se zanmi m li ye. M pa wè sa anyen. Epi lè nou rive ke n ap pale, li chita sou yon chèz, mwen menm tou mwen chita epi n ap pale. Epi m ap di a cheri bagay, konnen ke nou ase jèn, nou pa gen anpil laj, e jenès ke nou ye, se espri jenès ke nou gen nan tèt nou. Donk, nou te ka fè yon ti kanpe relasyon, bagay sa yo, annatandan ke nou pran kab nou. Epi pou nou ka rekòmanse bagay sa yo. Epi sibitman ke li kòmanse ap met dlo nan je l, ap di non cheri bagay sa yo, pa kite l bagay sa yo, si l fè m yon bagay ke ki pa bon, se pa fòt li bagay sa yo, se jalouzi ke ki renmen bagay sa yo. Epi nan pale, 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 ok, m vin antre nan sansibilite l. Epi nou kòmanse ap fè ti lanmou bagay sa yo. Epi bo, bo, epi bon, ou konnen se mennaj ou, pe enpòt kote ou ye ansanm avè l, sa pa ka deranje okenn moun pou fè nenpòt sa w vle fè avè l, paske se mennaj ou, ou gen anviwon 1 an avè l deja, donk pa gen anyen kòmsi ki inabityèl pou nou. Epi se konsa nou kòmanse, nou kòmanse, nou kòmanse, epi m vin jwenn nou sou chèz la. Epi n ap fè lanmou, n ap fè lanmou. Epi lè nou fini, ok, tout bagay rantre nan lòd, epi m al lakay mwen, epi l al lakay li, bagay sa yo. Epi lè li rive bagay sa yo, li rele m nan telefòn. Nan lè m di alo, li di m konsa, cheri, wè kounye a la, m garanti w kounye a w p ap ka kite m bagay sa yo. M di non, m di kòman sa bagay sa yo. M di ok, nou te gentan fin pale de sa deja. Kòman w fè di ke ou tounen sou sa ankò? Li di non, paske depi ke ou jwenn posiblite pou kite m, so mwen m ap avili w. Nan lè m di avili nan ki kontèks, avili nan ki sans ke lòt w ap avili m nan? Mwen m panse kòmsi li pral di m ke avili an se jis pral pale, pral di zanmi men ki tip de fi mwen ye, bagay sa yo. Epi apre 3 jou, li rele m ankò. Epi li di m ke m bezwen yon bagay. M di a entèl so, m okipe, m p ap ka vin jwenn ou, tou sa bagay. Li di konsa ke, bon, m di w m bezwen w epi w ap di bagay sa. M di, a, e sans awogan sa ke m pa renmen lakay ou a wi. Paske depi ke y ap pale avè w, tèt pa gen, ou toujou ap bagay, w ap moute, w ap moute sou moun, bagay sa. Kounye a la, li di konsa ke, m ba w 3 minit ke pou vin kote m tèl kote, tèl kote. M di, a, m p ap ka deplase paske m okipe, m di w sa, paske ou konnen ke lekòl gentan ouvè. Fò m fè preparasyon bagay pou m al lekòl. Kounye a la, li di m konsa ke, ebyen, oke. Kounye a li di, a, ebyen, e plan sa w te gen pou mwen, bagay sa, o, ou t ap pran pòz ou fin pale avè m, ou di ke nou p ap ka kite bagay jenès, se pou w te ka kite m bagay sa, o. Alò, men sa entèl rele m, li di m, ou te di l tout bagay sa, o. M di, kisa l di w? Li di, wi, li di m ke w te gen pwojè bagay sa, o, pou kite m tou sa. Menm kote a ke m pa fè ni tèt cho, m pa demanti l, m pa di l wi, m pa di l non. M di ebyen oke. Epi m rele zanmi an, zanmi an pa janm pran telefòn mwen. Pou jiska jodi ke m ap pale ansanm avè nou la. Epi apre yon kèlke minit konsa ke m wè gon kouzen m ki vin lakay la k ap di m, salòp, bouzen, E gade kounya la, gade wap fè it bagay sa yo sou Facebook, bagay sa yo. Yo te konn ap pale w pou vagabon, ou pa janm pran konsyans de li. M di, de kisa ke w ap pale bagay sa yo? Epi kouzen m lan rale yon telefòn, li montre m li. Kounya li di konsa ke, nan lè m gade videyo a, m tèlman sezi, menm kote a dlo koule nan je m. Alò m ap di nou tanpri, m ka pa chwazi ba nou non m, paske m pa vrèman gen anpil zanmi tou sou Facebook. Men piske foto ap dewoule sou rezo a, tanpri, m ap di nou tanpri, nou pa bezwen ale pi lwen avè l, nou pa bezwen pataje l avèk lòt moun ki potko genyen l. So, se jis delete li pou mwen silvouplè. Jounen jodi a ke, sensèman ke, m pa ka antre lakay mwen. Paske m pa konnen si tout moun gentan okouran tou sa. Paske kouzen m an gentan konnen, m pa konn si manman m okouran. M pa ka antre lakay mwen. Jiska prezan se yon kote ke m ye la, ok, se ka yon zanmi ke m oblije vin enstale m pou kèlke minit. Alò si nou ka ede m, m ap mande nou pou nou ede m tanpri. Ede m avèk sitiyasyon sa ke m ap travèse a. M te gen pou m t al lekòl, men kounye a ke men lekòl mwen kanpe ke m pa ka ale. So, m se yon ti jèn, m ap fè segond, m poko ka, m poko fini tou sa. Men jounen an la gade nan ki peten ke m tonbe. Jis pa rapò avèk mennaj mwen epi yon zanmi ki oblije trayi m bagay sa yo. M ap di nou tanpri, tanpri tout moun, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm pou sa, nou pa bezwen di m vye mo. Sa te ka rive nou paske se mennaj nou. Mwen sa rive m se lefè ke m te gen pou m kite avè l epi yon zanmi ke m esplike yon bagay epi vwala pa la swit li rele mennaj mwen li esplike l men sa ke m gen nan tèt li epi men sa k pase jounen jodi a. Mèsi.